Bon, jan w kapab gade la, lè w fin chanje non kanal ou a, ou fin chanje non chanèl ou a, men kounye a kòman ou kapab fè pou mete yon foto sou chanèl la, oudimwens pou kapab chanje yon foto pèsonalize, oudimwens pou mete yon design sou chanèl ou a. Bon, nou konnen pou nou fè sa gen plizyè sit ke w kapab fè oubyen gen plizyè aplikasyon ke w kapab itilize pou fè sa. Men mwen menm jodi a mwen pral ouvri, mwen pral itilize yon sit ki trè fasil, ki gratis tou ke w kapab itilize san w pa bezwen peye pou sa. Ann ale. W ap ouvri yon paj, yon nouvo paj Google, se kòmsi ou pral fè yon rechèch sou Google. Tout moun konnen deja kijan pou fè yon rechèch. Ok, nan ba sa la, ou pral make 3W, 3W, pwen canva, canva pwen com, ok. W ap gade jan l parèt la la, 3W pwen canva pwen com, w ap klike sou li, toujou anons. Bon, pou mwen menm li toujou, li ale tou dwat sou paj mwen. Poukisa? Paske mwen te deja kreye deja yon paj, mwen deja genyen yon paj deja sou aplikasyon sa. E jan m sot di w la, aplikasyon sa gen pati ladan l ki se gratis, gen pati ladan l ke w peye. Men pa enkyete w, jodi a nou pral fè sa sou sa gratis la, paske yo prèske ofri w menm sèvis sou sa gratis la. E ou menm ki pral antre sou sit sa pou la premyè fwa, lè w antre y ap mande w pou fè yon, pou anrejistre. Pou anrejistre li trè fasil. Ou kapab anrejistre avèk Facebook ou, oudimwens sou yon email. Se trè fasil. Bon, sa ki enterese nou, se kòman pou fè yon design pou mete sou kanal YouTube ou a. Jan n ap gade la, la ou gen plizyè design, ou gen design pou tout sòt de rezo sosyal. Ou gen pou Twitter, ou gen pou Instagram, ou gen pou Facebook, ou gen pou YouTube. Men sa ki enterese nou jodi a la, se kòman pou nou fè template pou YouTube. Ok? Men, kòman nou pral konnen kòman nou fè pou nou fè template, kòman pou nou jwenn fòm pou nou fè template sou YouTube la? Li trè fasil, piske anndan aplikasyon sa a, li ba w tout fòm. Ok? Wè, postaj pou Facebook, postaj pou tout kategori. Ok? Ou jwenn postaj pou tout kategori nèt, pou Instagram, ou jwenn pou prezentasyon, pou kat de vizit, ok, montaj foto. Sa ki plis enterese nou an, se kòman pou fè yon art pou YouTube. E jan w ap byen gade la la, w ap gade, se design pou YouTube. Bon, w ap poze tèt ou kesyon, poukisa se 25 pa 60, e 25, 60 pa 114, si toutfwa se yon ti mezi sèlman? An nou klike sou li pou nou wè plis detay. Desen nou an fin ouvri, jan w ap gade la, li prezante pou nou wè. La nou gen yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt modèl ke yo ba nou, ki anpil ladan yo se gratis, konsa tou anpil ladan yo se peye. Kòmsi, si toutfwa m di m ap chwazi yonn, kèlkeswa sa m ap chwazi a, mwen kapab edite l yon fason pou m ka mete non pa m, pou m ka mete modèl pa m, pou m ka mete foto pa m. Ann di, pa egzanp, m ap pran sa ki se gratis. Ok? Lè m fin chwazi l, jan w ap gade la la, sa li tou prè yon fason pou te ka mete l sou kanal ou a. Poukisa ou pa ka mete l sou kanal ou a? Paske jan ou menm w ap itilize l gratis la, gen plizyè lòt moun ki kapab itilize l gratis tou. Epi tou, w ap bezwen chanje non an, w ap bezwen chanje non avèk foto pou mete foto pa w. An nou di n ap rekòmanse fè yonn a zewo. Kisa w ap fè? Jan w wè m li a, m bay de klik sou li, yon fason pou kapab retire imaj sa yo, pou kapab retire ekriti sa yo, pou mete ekriti pa w. Bon, si m di m ap kòmanse yonn de zewo, m ap klike sou li, epi m just refase tout sa yo ban mwen an. Gwoupe eleman an. Menm foto a m ap refase. Kounye a la mwen vin gen yon fèy papye blanch. Kounye a la m pral mete desen pa m avèk non pa m avèk foto pa m. Gen youn nan bagay pou n konnen avan n ale pi lwen nan videyo sa a. Ou ka poze tèt ou kesyon, poukisa yo ba w yon gwo kare, yon gwo rektang konsa, tandiske se yon ti moso tou piti ki pral parèt sou kanal ou YouTube ou a? Ebyen, trè senp, m pral moutre w yon fason ke w kapab pran mezi egzat ke w ap bezwen an. Pou fè sa, w ap antre, ou pral fè yon paj rechèch toujou. W ap antre sou rechèch la, w ap tape sou Google, template, template YouTube. Template YouTube, ok? Ou klike sou li. Lè paj la fin ouvri, w ap klike sou imaj. La se yon pakèt fòm, yon pakèt fòm ke yo ba ou, ke ou kapab kopye pou wè kijan pou mete sou template ou a. La, an nou di m ap chwazi yonn. M ap gade, m ap gade, bon, an nou di m ap chwazi sa. Kopye. M ap retounen sou Canva. M ap lage la. Ok, yo di m Canva pa pèmete. Se fè Ctrl V. Bon, jan w ap gade la la, sa m sot pran sou Google la, li gentan rive jwenn mwen la. M ap on ti eseye agrandi l. Bon, ann nou eseye konprann avèk mwen tablo sa a. Ou ka ap mande tèt ou, bon, m wè yon tablo tou nwa, l gen plizyè rektang sou li. Kisa sa vle di? M pral di w kisa chak rektang sa yo vle di. Si w ap byen gade premye nan mitan an gen yon rektang, sa vle di kisa? Sa vle di tout moun ki pral gade kanal ou a sou selilè, sou telefòn, sou smartphone, se mezi sa k ap parèt sou li. Ok? Sa vle di, kèlkeswa sa w pral ekri, kèlkeswa sa w pral mete, fòk li anndan ti kare sa a. Ou konprann? Dezyèm rektang sa a, kisa l vle di? Li vle di kèlkeswa moun ki pral gade kanal ou a sou tablèt, y ap gade, y ap wè mezi tout sa ou ekri andedan rektang sa a. Sa vle di si w ekri la, ou ekri la, yon moun al sou selilè, li p ap janm ka wè anyen nan sa w ekri a. An nou di tout sa w pral gen pou mete, ou mete l. Twazyèm nan, kisa l vle di? Li di kèlkeswa moun ki pral gade kanal ou a sou konpitè, sou laptop, ok, sou yon desktop, se tout sa ki pral parèt pou li, ni anwo, ni anba pa ladan l. An nou di, bon, e pou tout sa a li menm, pou kisa l sèvi? Enben, gwo kare a antou, li di kèlkeswa moun ki pral gade chanèl ou a sou televizyon, se tout sa nèt ki pral parèt pou li. Sa vle di, kèlkeswa moun k ap itilize televizyon pou l gade chanèl ou a, se tout sa ki pral parèt sou li. Bon, sa ki plis enpòtan pou konnen, se ti pati mitan sa, se li menm ki plis enpòtan. Tout sa w gen pou ekri, ekri l pati mitan. Poukisa? Apeprè de 50 pousan, plis pase 50 pousan moun k ap itilize YouTube, se sou telefòn, oudimwens sou tablèt yo itilize l. Ebyen, si toutfwa ou gen yon bagay, yon enfòmasyon, oudimwens yon foto pou w mete, se just mete l anndan ti kare sa. M pral fè yon demonstrasyon trè senp. Apre sa, m ap retounen avèk nou pou m moutre nou kòman rezilta a fini. Ok? Bon, an nou di imaj mwen an fini. Kounye a la, an nou di imaj mwen an fini. M fè sa jis yon ti demonstrasyon pou nou menm nou kapab wè lè nou pral fè pa nou an, m panse n ap pran plis san nou pou nou kapab fè l. E jan w ap byen gade la, w ap wè se kèk bagay ke m mete, kèk ti desen ke m mete, ke m fè trè fasil, ou menm tou ou kapab itilize pou fè desen pa w la, oubyen lè w ap fè l w ap pran plis tan, ok, w ap pran plis tan, w ap pran san w byen pou fè pa w la, paske mwen menm fè pa m nan nan kouri, se jis yon demonstrasyon mwen moutre w kijan ou menm ou kapab fè pa w la. Ann ale. Men pou sove imaj sa, kisa n ap fè? W ap annik ale, w ap fè download. Trè senp, trè fasil. Konprann? Jan n ap gade a la, epi si w ap gade, si w ap remake anba, imaj mwen an li menm li gentan ap download. Bon, lè imaj la fin download, kisa w ap fè? W ap retounen sou chanèl ou a. Ok? W ap retounen sou chanèl ou a, ou pral mete imaj ou a ke ou sot fè a. Kijan pou fè pou mete imaj sa? Jan w ap byen gade a, li poko gen anyen sou li la. Nou pral mete imaj la ansanm avè m. Kijan n ap fè pou nou mete imaj la? W ap annik ale sou Customize Channel oubyen kanal. Ok, lè l fin parèt, w ap gade la, jan m t ap di w li nan videyo sot pase a, w ap wè layout, branding e enfòmasyon bazik. Kisa w ap fè nan chak sa yo? Kisa ki plis enterese w? Chak sa yo n ap gen pou nou wè yo nan pwochen videyo k ap vini an, men sa ki plis enterese nou an se ki jodi a, se kijan pou nou mete yon design sou chanèl nou an. Ok, nou prale nan branding. La, yo moutre nou kijan pou nou chanje. M t ap bliye di nou sa nan pandan m ap edite foto a, mwen te tou fè yon lòt foto yon fason pou m te ka mete sou pwofil mwen. Pou n mete l, se trè senp, w ap fè chanje. Epi w pral chache kote ke w te download foto a, pa bliye chak foto ke w download, li gon kote l ale, ou menm fòk ou toujou chonje, oudimwens fòk ou toujou konnen ki kote foto la prale lè w fin download li. Ok, m ap chwazi foto pa m nan. Sa li trè senp. W ap koupe foto a nan dimansyon ke w bezwen nan. Se jis yon, ann di konsa. Brèf, m fini, ok. Nou wè foto m nan li gentan moute la. Bon, jan w ap byen gade la, sa w ap gade anba a la, w ap wè, e sa se kote pou mete dizay ou a. An nou di n ap voye dizay la ale, ok. Pa bliye, w ap chache kote ke w te download li a. Mwen pa m nan, se la ke m download li. M pral chwazi desen ke m fèk sot download la. Ok, an nou di li la. Vwala. La, w ap gade men sa m t ap esplike w la. Se tout moun ki pral gade sou telefòn selilè, yo pral wè foto kanal ou a konsa, jan w wè l parèt la. E si toutfwa yon moun se sou desktop l ap gade l oubyen sou konpitè, li pral wè tout pati sa a an antye. E si toutfwa moun nan se sou televizyon l ap gade l, l ap wè tout pati a konsa. Ok. W ap just fè yon ok. Lè w fin voye foto a ale, pa bliye pati sa se pati ki plis enpòtan an. Pa bliye ou poko fini toujou non. E depi w fin fè tout modifikasyon sa yo, pa bliye w ap pibliye modifikasyon an. Apati di moman ke ou fin pibliye modifikasyon an, epi vwala, chanèl ou ap vin parèt konsa. Ok? Vwala. Èske nou wè? La nou gen yon lòt chanèl, la nou gen yon lòt figi, nou gen yon non ki pèsonalize, epi nou gen yon dizay ki trè pèsonalize sou chanèl la. Bon, kounye a la pati nou gen pou nou fè nan pwochen videyo a, m pral moutre nou kijan pou nou kapab fè yon konfigirasyon pwofesyonèl sou chanèl nou, konprann? Kòman pou nou rale plis moun vini toujou, kijan pou nou mete tag, kijan pou nou fè yon minyati, kijan pou nou fè tout sa yo n ap gen pou nou wè yo nan pwochen videyo ki pral vini an. Pou jodi a se sèl sa nou te gen, nou di w mèsi dèske w te gade tout videyo a, e pa bliye kite yon like pou nou, e pa bliye abòne avèk chanèl la, yon fason pou ka ba nou plis ankourajman toujou, pou nou ka ba w plis sèvis toujou. Mèsi, pa bliye, n ap wè ankò nan pwochen videyo a.